Hi YouTube, salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma pou yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak grenn moun ki rete abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa m ap mande w abòne. M ap di mèsi avèk nouvo abòne m yo ki vini sou chanèl la, yon gran mèsi. Pa bliye lage yon kòmantè anba videyo a epi toujou like videyo pou mwen, pou nou di mwen kisa nou panse de videyo a. Ok, videyo jodi a se yon videyo kote mwen pral mete yon skèl nan tèt mwen, paske cheve yo rèd, mwen pa met pèmanant. Kounye a, mwen pral itilize skèl sa pou mwen ka met nan cheve m. Mwen tou di ban m fè yon videyo paske gen moun ki ka gen cheve ki rèd, ki pa ka penyen, yo pa deside met pèmanant, men yo ta renmen met yon bagay nan tèt yo, enben nou ka itilize sa pou nou mete nan cheve nou. Ou menm ki gon cheve rèd, ki pa ka penyen, ou ka jis itilize l. Depi w ap jwenn li kote w ye a, depi w ap jwenn li, ou ka itilize pou mete nan cheve a, l ap ede w anpil, tou li grandi cheve a. Mwen pa konn pou lòt moun, men pou mwen menm, li rete m byen anpil. Mwen konn abitye mete l deja, men e pa fasil. Kounye a cheve yo rèd, kounye a la mwen pral mete l nan tèt mwen, mwen tou fè yon videyo pou nou. Ok? Men li. Ou menm k ap jwenn li, ou ka itilize si w pa gen pèmanant. M pa konseye yon moun ki gen pèmanant mete l. Ok? M pa konnen ki efè l ap fè nan cheve w. Men yon moun ki natirèl, ou ka itilize l. Ok? L ap ede w avèk cheve a. Ok? Mwen pral kòmanse. Mwen te gentan lage cheve a. Nou pa bezwen m okipe de tèt, de bò tèt yo. Tout sa m fè pou yo, yo pa janm vle vini, dja. M ba yo vag. Kounye a la, m te gentan delage cheve yo paske yo te anba yon ti koure. Kounye a mwen pral fè yo 4 très pou nou ka kòmanse mete yo. Timoun, cheve yo tèlman rèd, dèfwa menm penyen m pa ka penyen, tèlman yo rèd. E sa k fè m ap met skèl la nan yo, jis pou m wè si m ka penyen. Anvan nou mete skèl la, n ap demele yo byen demele. Ok. M ap rale yo. Te yon bagay ladan, apre sa m ap. Ok, jan n ap gade la, mwen gentan fè yo 4 très. Ok, kounye a la mwen pral kòmanse. Avan mwen kòmanse, mwen ap itilize gan pou mwen ka mete l. Mwen p ap mete l la menm konsa. Si w pa gen gan, ou ka mete l konsa. Ok, mwen m gen, mwen jis itilize, mwen mete bag la. Kounye a la, mwen pral kòmanse. M ap kòmanse dèyè avan. Ok? M kòmanse la. M ap mete l byen vit, paske ou pa ka kite l fè anpil tan nan tèt ou. Ok? Fòk ou mete l yon nonb de tan. Mwen menm m ap bat pou m fin mete l, li ka fè kon 5 minit nan tèt mwen. Paske ou pa dwe kite l fè anpil tan jis pou li pa twò swa. Depi w kite l fè anpil tan, l ap tankou se yon cheve ki gen pèmanant ladan. Kounye a la, lè sa w p ap ka boukle cheve a. Fòk ou kite l fè yon nonb de tan, dekwa pou li ka boukle cheve a. Ou wè sa m di w lan? Depi w kite l fè twòp tan nan cheve a, l ap fè cheve a tankou moun ki gen pèmanant, ok? Se sa k fè mwen pral mete l byen vit la, jis pou tout ka gentan pran, lè pou 5 minit lan ta rive, pou m ka gentan al lave l, ok? Mwen ap mete l byen vit. W ap mete l ni nan pwent lan, avèk rive nan kwi cheve a tou. M ap mete jis pou nonb de tan lè l rive a, pou tout ka gentan pran. M retire sa. jan nou ka wè la, mwen gentan fin mete nan tout cheve yo nèt. Kounye a m ap byen pase yo pou m wè si tout pran. Apre sa pou mwen ka al rense l. Paske lè a prèske rive, mwen pa vle li twò pran nan cheve a. Ok. Ok, kounye a mwen pral rense yo. Swiv ansanm avèk mwen lè m fin lave yo pou mwen ka montre nou. Ok, mwen pral rense yo kounye a. Ok, kounye a m sot lave yo la. Mwen sot lave yo. Men yo. Men kòman yo parèt. Mwen prale yo. Wè longè yo vrèman long, li detire cheve a. Men rezilta a, yo vrèman bèl. E cheve yo detire. Kounye a lè yo fin sèch, ou ka penyen nenpòt jan ou vle ansanm avèk yo. Men rezilta. M ap kite yo sèch, lè yo sèch, lè sa m ka mouye yo avè dlo pou mwen ka pase jèl nan yo pou m ka penyen jan m vle. Ok. Wa di mwen kisa w panse de videyo a, lage yon kòmantè, ok? Di mwen kisa w panse. M kwè se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. M ap di mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a. Pataje videyo avèk yon zanmi ou, frè ou sè, epi tou fè yo abòne avèk chanèl la pou nou ka fè chanèl la pi grandi. Wa di mwen kisa w panse de rezilta. Ou wè cheve yo vrèman souf, lè sa ou ka penyen nenpòt jan ou vle. Epi tou, lave cheve, epi tou mete trètman nan yo, jis pou yo pa kase. Ok? Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. M ap vin avèk yon lòt videyo pou nou, paske mwen pral mete koulè nan prent yo. M ap pral montre nou kijan mwen mete koulè nan prent yo tou. Ok? N ap jwenn videyo sa lòt semèn. Ok? Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!